m anvi fimen depi maten men m pa ka fimen menm. Depi m wè yon moun nan lari a nèg, on fwa m ap fè l frè. On fwa m ap fè l frè. Met on koulè menn. M poko wè bras la non frè m. M anvi met on koulè menn pou m djadja menn. Kòm m poko wè koulè a menm non menn. Di mwen tou wi menn. Li mèt manmanm oubyen papam jwenn nan wout la n ap fouye wi menn. Ebyen on fwa l ye wi frè, on fwa l ye. On fwa l ye nou gen pou nou pran lari la menn. Nèg wo blòdè la menn. Moutre nèg la monchè dekwa m fè son fwa menn. An nou gen loray gonde la monchè nou mache anwo nèg la monchè pou fè nèg la ban nou sa nou bezwen. Sa nou ye la mesye? Depi maten mwen pa fimen menn, li mèt on 50 goud ou ka lage nan men baz pou nèg fimen wi. Ou pa fimen san m konn de fimen mesye. W ap konnen, w ap konnen, depi m rale loray gonde la m konnen. W ap konnen menn, w ap konnen. Sa vle di mesye nou vle ban m kou? Anben pa bay kwè. On fwa l ye wi frè, pase w ap ranse la menm. Donk, bay sa ki sou ou a tande menn, w ap ranse menn. Kanpe, kanpe. Anben, m ap kanpe, kanpe, m ap kanpe, kanpe, nou di m kanpe, m ap kanpe. Mwen m pa gen anyen, m ap kanpe, m ap kanpe. Bann gad konbyen ye. Yo, konbyen jou nan ou, konbyen jou nan ou miche la menn? 300 ye. 300, 3, ban m pa m non frè m. Monchè, 200, 100 ka pou ou, 200 pou mwen, konnen mwen pi gran. Non monchè, non, ou pa ka pran, pran, pran. Non, konnen konsa l ap ye menn. Mwen pi gran, m ap ba w 100, m ap pran 200 menn. Non frè, ban m kòb kenanm nèg, ou pa ka. Monchè, gade si nèg la pa gen lòt bagay nan pòch li tande menn. Non monchè, ban m kòb kenanm, ban m kòb kenanm, m bèzen mete koulè frè m, m bèzen mete koulè. Enben kenbe sa toujou gade. M ap kenbe menn men pase. Sa vle di mesye nou pran kòb mwen an mesye. Mwen m pran menm mwen. Sa vle di nou pran kòb mwen an. Nou pran pou n al fimen. Sa vle di nou pran kòb mwen an pou n al fimen. Yo, genlè gen bagay sou ou la toujou wi frè. W ap pran menm. Miche gen bagay sou li ap bay menm. M pa konprann non mesye. M pa konprann sa k ap fèt la non. E pa vre monchè. Non misye, m pa konprann non mesye, m pa konprann. Genlè nou pa te dwe pran mouchwa menm, se kòb yo pou nou te pran nou konnen djadja nou ye. Se pou yo sipoze pran. A monchè e pa vre monchè, yo sipoze pran. Yo sipoze pran bagay la monchè, yo sipoze pran e pou ou ye. E pou ou ye. Ban m djòlò m ba w kalòt. Se pou yo sipoze pran. Ban m djòlò. E pou yo sipoze pran. E ou menm ban m djòlò tou. Ou sipoze pran. Ban m. Ban m vòlè. Bann vòlè sipoze pran pa vre monchè sipoze pran bann vòlè nou sipoze pran bann vòlè nou sipoze pran bann vòlè nou sipoze pran pa vre monchè nou sipoze pran nou sipoze pran monchè nou sipoze pran bann malfektè aprè 15 minit se pou nou gen lòt jan nou ye aprè 15 minit nou sipoze pran bann vòlè.